Guys, kòman nou ye? Fò m di n ke m fèk ap leve la, fò m di w ke m still Orlando. Demen, mèkredi an, m ta sipoze al, kòman yo rele bagay sa, Miami. E de Miami, m ta sipoze antre New York. Guys, poukisa, yon kesyon m ap poze tèt mwen, m leve la. Poukisa depi yon Ayisyen gen kòb, li dwe tout Ayisyen nèt? Depi Ayisyen an gen kòb. Ok, Ayisyen an depi l gen kòb, li dwe tout Ayisyen. Oh, poukisa misye pa al fè lekòl an Ayiti? Poukisa misye pa al ede ti fanmi? Oh, poukisa misye pa dis li pa dat? Poukisa depi Ayisyen yo sispèk li gen kòb? Oh, misye ap fè djòlè, m pa janm wè Neymar, m pa janm wè Messi ap fè sa. Men poukisa w ap konpare nèg la ak Messi, Neymar, moun ki gen kòb pa janm fè si fè sa. Men, èske nou konnen dèfwa lè Messi, lè Neymar rive Las Vegas, lè li antre nan klèb, ou konn konbyen kòb li depanse? Men poukisa w ap konpare Ayisyen pa yo, oh, m pa janm wè, ann kenbe l nan Messi an, Neymar fè sa. Men, ba Ayisyen konsèy tou, pou l tankou yon Neymar non. Oh, m pa janm wè Céline Dion fè sa, men nou ka chante tankou Céline Dion, nou ka ap eseye fè bagay li fè abiye tankou Céline Dion, men fè sa l fè a, fè milyon tou. Poukisa depi yon Ayisyen gen kòb? Oh, Wyclef Jean pa fè anyen pou Ayiti, men poukisa l te oblije fè pou Ayiti? Èske w janm tande yo di w ke oh Chris Brown pa fè anyen pou Etazini? Wè mantalite a, mantalite pòv la se yon bagay anraje li ye. Depi moun nan travay, li pase mizè, li vin yon moun, oh misye pa ede fanmi l men lè l t ap pase mizè a, fanmi an te konn ede l? Mwen m renmen lè m ap gade pou mwen mwen menm, e ou wè pou w ap pase mizè sou rezo sosyo a. Moun nan ap mande w, oh Bòs Ben siteplè m bezwen ede m, m pa ka peye lekòl, manman m mouri, matant mwen gen pwoblèm, pitit mwen sesi sela, m lopital. Lè w al gade paj moun nan k ap ekri w la, ou pa janm wè on jou li pataje bagay w ap fè sou paj li. L ap pataje moun fo mouda, moun k ap fè zen yo, moun k ap fè radòt yo epi l bezwen pou ede l. Oh my God, se kòmsi yon pèp m pa ka konprann. Poukisa chak Ayisyen ki reziye l tankou nèg Merins yo, nèg yo pase mizè pou nèg yo vin, yo pase nan Navy, nèg yo pase, nèg la fè 20 tan ap pase mizè. Kounye a l retired, oh, kisa l fè pou Ayiti, men kisa Ayiti fè pou li? Se menm konprann bagay la wi. Poukisa depi yon moun gen lajan, se kòmsi l dwe tout Ayisyen. Oh, Ayisyen misye wi, ah, kite mele m monchè. Ou wè misye ap achte bèl machin, misye ap kale kò l, misye gen gwo kay, epi l pa fè anyen pou timoun an Ayiti. Se kòmsi nèg lan dwe timoun Lasalin yo. Se kòmsi misye, li dwe timoun Site Solèy yo. Si l vle ede, l ka ede. Men ou menm tou ka ede tou wi. Ou menm k ap vòlè lajan Petro Caribe a, al ede moun Site Solèy yo. Ou menm ki sou rezo sosyo a, ou ka voye tou. Se tris pou wè yon mantalite. Gen moun ki pap dakò ak sa m ap di a. Men e pa lefètke moun nan pase mizè nan vil. Gen de moun nan fanmi yo rejte yo, pa t janm vle wè yo. Yo te nan prizon, pa gen moun ki te okipe yo. Men kou yo make it, kou yo fè lajan, o, ou pa wè misye gen sè l la la k ap mande. Ou pa wè l gen manman l, papa l k ap mande. Ou pa wè l gen frè l k ap mande. Se mantalite esklav, mantalite moun sòt, mantalite pòv. Poukisa? Poze tèt ou kesyon, poukisa depi yon moun make it, nou pap ede moun nan genyen? Moun nan ap pase mizè a, nou pap ba li. Kou l fè efò l genyen, o, poukisa l pa al ede? Poukisa l pa al fè lekòl Ayiti? Sa k di w l bezwen al fè lekòl Ayiti? O, poukisa l pa al fè tèl bagay, tèl bagay? Mantalite sa a, jenès la, li lè pou nou chanje l paske kisa l ye? Se mantalite esklav la, se mantalite mandyansite a ki fè ke nou panse konsa. O, misye se Ayisyen, kisa l fè pou Ayiti? Men kisa Ayiti te fè pou li? Oh, misye gen milyon, kisa l fè pou fanmi l, men kisa fanmi l te fè pou li? Oh, li menm misye pa fè anyen pou timoun yo. Men guys, si n rete nan mantalite sa, kisa, kisa, kisa l fè, w ap chita ap gad sa l gen. Se kòmsi moun nan ap manje, w ap gad bouch li. Olye w al travay, w ap gad bouch li. Non pa m se Jean Michel Benz Boss Benz, modèl jenès la. M ap di n sa. Rete pozitif e sispann gad sa moun genyen. Sispann ap mande moun kisa nou ba, nou menm nou ofri moun. La Bible di car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique pou ke ou menm ou jwenn fò w done. Letènèl bay Jezi, ou menm kisa w bay? Fò gon bagay nan men w. Ou bezwen yo ba w, fò gon bagay. Moyiz kanpe devan lamè wouj, Letènèl di, Moyiz kisa w gen nan men w? Ou menm ki chita k ap mande moun kisa w gen nan men w? Fò gon bagay nan men w. Lè yon moun rive, lè yon moun make it, lè moun nan fè yon efò, li rive yon kote, li pa dwe w anyen. Li pa dwe w. Met nan tèt ou si moun nan fè yon kado, li ka fè Ayiti kado. Si li vle fè, men li pa dwe w. Ok? Ou pa konn ki mizè l pase pou l moun ke li ye a, li pa dwe w. Ale. Bòn jounen. Jezi pi fò.